M raple m gon patnè k fè yon pitit avè yon dam, avè yon jèn fi. Li fè 8 an avèk jèn fi sa a nan kay. 8 an l ap bat li. 8 an l ap pran fi. 8 an li pa fè anyen pou li. 8 an tifi ap travay kay moun pou okipe ti pitit la. Li menm se pran lòt fi. Lè fi a fè jalouzi, li bat li. Epi yon lè dam nan deside pou l soti anba kondanasyon sa. Epi l leve, l pran pitit li. L al jwenn granmoun li. Ou konnen granmoun yo, depi yo la, yo la pou ou. Se lè yo mouri, yo pa la pou ou ankò. Epi lè li rive, manman ak papa a resevwa pitit yo. Paske yo wè tout figi li chire, li vini chèch, y ap bat li, mizè, e yo okouran de sa k ap pase yo. Yo resevwa pitit yo. Men misye pa satisfè de 8 an l ap bat, l ap pran plezi a. Misye te deside di fi sa pa dwe ka pran lòt moun ankò. E yon fi pa ka ap fè 8 an avè l nan kay pou lòt gason pral pran l nan figi l. Sa se yon echèk li ye pou li. Li te deside elimine lavi fi sa. Men l te gen kilòt fi a nan men l. Li te gen twal règ fi a nan men l. Li te veye lè fi a ap retire kwotès li avèk tout san li pran yo, li sere yo. Lè fi a ale, li di fi a, ou mèt ale, m konn nan ki kafou n ap kwaze. Li di ou mèt ale, se yon sentiwon w ap fè, men w ap tounen vin jwenn mwen la ankò. Dam nan di m ale, m ale nèt. Li di m pa gen anyen k ap tounen la avè m ankò. Li di mizè, povrete, soufrans, m pa gen yon pa. Legliz tande byen, misye vin lakay mwen. Lè misye rive lakay mwen, misye vin kote m, li di Emmanuel, monchè m vin fè yon travay espesyal. Li di m gon ti vakabòn la, m fè yon pitit avè l. Li kanpe, li kite kay mwen, pou li ka vin fè nègèch griyen dan sou mwen. Li di e mwen m p ap bay pase. Li di m tèlman m p ap bay manzè pase, men m gen kilòt li la tou sal ak tout san. Li di men m gen kwotès, m gen twal san, m gen tout bagay. Li di m vin la. Li di, degre m vin fè pou m touye manzè a. Li di, m p ap touye manzè sibitman. Li di, m ap touye manzè avan manzè rantre anba tè. Se pou li bay pase 20 bokit vè. Se pou li santi. Se pou moun pa ka pran sant li. Se pou yo mete l nan yon chanm fèmen de kote. E lè sa a, lè l mouri, menm pou y al ranmase manzè, se pou yo gen twa a kat bokit pou yo fin mete vè avan pou yo pran po a pou yo met nan sèkèy la. Paske fò m fè manzè respekte moun. Paske manzè pa ka rale 8 an pou li di l ap kite m nan vil sa la, sa pa ka fèt. M di misye a vos ordres. M di men depi se ou k deside travay, n ap travay. M di misye men sa w ap fè. M di misye ale mouton kalbas, yon gwo kalbas. M di pran yon gwo kalbas vèt, desann avè l san li pa sot tonbe. Depi kalbas la tonbe m p ap ka fè travay m gen pou m fè a. Degaje w, m pa konn kòman w ap fè pou w desann avè l, men moute pye kalbas la. E ni e bon pye kalbas ki ba, se yon bèl pye kalbas ki gen bèl wotè. Se pou moute, ay pran nan dènye flèch la. Se konsa li ye wi, fò w fè sakrifis la. Lavi se yon vi de sakrifis li ye. Lè moun ap fè sakrifis pou dyab, yo fè bèl sakrifis wi. Se pou Bondye l mal pou l fèt. E si yon moun ta gen yon sakrifis pou fè, se pou Bondye pou ta fè l. Paske se li menm ki nan mò nan defen telò, se Jezi ki zanmi du dernier rendez-vous. M te renmen mo sa a lè evanjelis la di l, li di w Jezi c'est l'ami du dernier rendez-vous. Ale di, pawòl sa gen anpil bagay li vle di. Ale di, ou mèt te kouche nan kav la, figi w mare, pandan tout moun ap vire yo prale, Jezi rete la, l'ami du dernier rendez-vous. Se sa evanjelis Telor t ap esplike, e regrete memwa, e m te renmen grenn pawòl sa. Jezi se zanmi tout moun. Li zanmi w lè moun pa ka pran sant ou. Li zanmi w lè mari w pa ka pran sant ou. Li zanmi w lè madanm ou pa ka konprann ou. Li zanmi w lè pitit ap meprize w paske w pòv. Li zanmi w lè w ap dòmi nan kay kraze. Li zanmi w lè w pa gen anyen. Paske se l'ami du dernier rendez-vous. Sa fè m renmen Bondye. M renmen Bondye anpil paske nan moman fènwa yo li toujou la. Li pap lage m. Gen moun la si Bondye pat konn ankouraje w, li pat konn kanpe avè w, ou tap fè tèt ou mal deja wi. E gen de sitiyasyon ou rive, si w pat konn, ou pat konn tande yon pawòl, e gen de grenn pawòl ou vin la ou tande, ou te dekouraje depi lè w fin tande pawòl la, anpi w pran kouraj ou, anpi w di gade bon, m ap afwonte lavi, lapè Bondye avè w, anpi w kòmanse mache nan yon lòt dimansyon. Ou etenn je w sou eprèv la. Ou etenn je w sou kalamite a. Ou etenn je w sou imilyasyon an. Ou etenn zòrèy ou, ou fèmen zòrèy ou sou sa y ap di. Paske w gon pawòl ke w sot tande, sot nan Bib la. Pa pastè w, pa evanjelis ou, pa predikatè w ki di w konsa. Gras Bondye vo plis ke tout sa y ap di, vo plis ke tout sa y ap fè. Anpi w kenbe pawòl sa, anpi pawòl sa simonte tout sa ou t ap fè, anpi w vin pi fò. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Ou vin pi fò. Legliz tande byen. Misye degaje i kon i konnen vre. I moute yon gwo pye kalbas. Anpi i fon jan. I moute avè yon makouti nan do i. I mete kalbas la. Anpi lè pou misye desann pye kalbas la, tout po vant li dekale wouj. Ou konnen lè kalbas la lou. Pou i glise desann. E misye tèlman anvi fè fi a mechanste. Misye reziye i menm si i rive anba san po vant lan. Men fò l desann nan kalbas la. Lè misye vin sou mwen, m wè misye ap vini, misye ap soufle. M di sa w gen? Nèg ki di, wouy, m dekale. M di konsa bagay la ye. M di, se sakrifis w ap fè, fò w redi. Anpi lè misye vini, misye redi, mete makout la atè, makouti anpi rale gwo kalbas la. Li mete atè, m ba misye yon manchèt. M di koupe tèt kalbas la. Fè an fòm yon bout mò. Menm jan w wè moun yo fè bout kal, bout bay galon yo andeyò. Avèk kalbas yo rele sa bout mò. M di misye koupe tèt la, netwaye anndan l. Misye netwaye anndan l swa. Lè misye fin netwaye anndan kalbas la. M di w konn non manman pita w byen? Li di wi. M di misye ale, ale nan mache a, fè vann yon fèy papye tenbre. L ale l achte yon fèy papye tenbre, yon fèy papye ki make libète, egalite, fratènite. Epi Repiblik Dayiti. Se yon papye danje li ye tou wi frè. Yon papye danje li ye wi. L ale, l achte fèy papye sa a. Lè l fin achte l, epi l ale, li make dat de nesans manman pitit li a. Li make tout bagay nèt. Lè l fin bay tout enfòmasyon nèt nesesè, m di, men sa w ap fè. Èske w gen fotokopi ak de nesans la? Li di m wi. M di, klipse l sou fèy papye sa a. Li klipse l. Lè li fin klipse l, m bay yon sizo. M di, koupe l ti kal pa ti kal. Lage nan kalbas la. Misye filange papye a vre lage nan kalbas la. M ba, m di misye menm sizo k nan men w lan, gwo sizo konn koupe twal, gwo sizo tayè yo. M di misye, koupe kilòt la. Misye koupe kilòt la tout san. Ti moso pa ti moso, li lage nan kalbas la. Li te vin avèk on kotèks tou. M di koupe kotèks la. Misye filange kotèks la. Ti kal pa ti kal. Li lage nan kalbas la. M di misye, kontwole konbyen lèt ki konpoze non manman Bitò. Lè misye kontwole non ak prenon an, li pran 23 lèt. M di misye ou pral nan mache a, w ap achte 23 moso vyann bèf a 1 dola. Misye ale pou l achte 23 moso vyann bèf a 1 dola. Lè misye vin avè yo, li fin depoze yo, m fè li depoze yo nan asyèt. M di misye ou pral retounen nan mache a. Ou pral fè vann ou 23 grenn ze poul peyi. Misye ale l achte ankò. Paske ou pa ka achte yo ansanm, se grenn pa grenn. Misye ale l achte yo, li vini li depoze yo la. M di misye ou pral retounen nan mache a ankò. W ap fè vann ou 21 bout zo bèf. Bout zo a 1 dola. Retounen vin jwenn mwen. Misye ale ankò. Lè misye fin ale, li tounen twazyèm fwa. M di misye tande byen. M di w wè tout sa ou wè la. Jiskaprezan manman pitit ou a gen chans toujou. M di chans li genyen an se ou k ka ba li l. Si w konnen se manman pitit ou, li fè pitit pou ou, li jete san pou ou, li te konn fè w plezi, e pa sèlman li te konn fè w, li te konn fè w byen tou. Si w vle bay chans li, ou ka bay chans li. Paske mwen depi m travay, li pa gen chans ankò. M di la li gen 50 pousan chans la, 50 pousan mal. 50 pousan byen, 50 pousan mal. M di misye 50 pousan byen an, i nan men w. 50 pousan mal la, i nan men m. M di men si w vle bay chans li, se ou k konnen. M te gen yon boutèy kleren la, misye pran boutèy kleren an, pap! Misye pran yon kou. Li di genlè w pa tande sa m di w la. M di w malandrèn sa a, Li fè 8 an, li kite m, li bay fè moun griyen dan sou mwen. Li di mwen menm, mwen deside pou m fin avè l. Legliz, m pral di yon bagay. Menm kote a, m fin pale avèk misye. Epi m di misye, kisa w deside fè? Misye di konsa, mwen deside travay. M ba misye yon manchèt. M di misye tchake vyann nan, ti kal pa ti kal. M ba misye yon bout bwa. Misye kòmanse tchake vyann li. Misye tchake vyann nan ti kal pa ti kal. M fè misye tchake zo yo. Ti kal pa ti kal. Lè l fin tchake ni zo ni vyann. Epi m di misye e ze yo sa w ap fè avè yo? Misye di, sa pou m fè avè yo? M di w ap kraze tout. Lage yo. M di chak sa w leve, lonmen non manzèl, epi lage l nan kalbas la, kraze l. Epi misye tonbe lonmen non manzèl. Pow, lonmen non manzèl. Jiskaske li kraze 21 ze a nan kalbas la. Epi li ranmase 21 moso vyann tchake an. Li lage. Li ranmase 21 bout zo tchake yo. Li lage. Lè l fin lage yo, nou gen yon dlo k rele repiyans. M te fè l achte yon kola repiyans. M di misye, jiskaprezan, manzè gen 20 pousan chans. Li gen 20 pousan chans la ki an vòg. 20 pousan mal. M di 20 pousan byen an nan men w, 20 pousan mal la nan men w. Sa w deside fè? Misye di mwen menm, m ap travay. M di men vide misye. Misye vide kola repiyans lan. Kounye a rete sèlman 10 pousan chans. N a pral rive jis nan 5 pousan. Nan 5 pousan, anpi m ap fè m ap fin travay. Mwen gon poud ki rele lèse m kòmande. M gon lòt poud devan m ki di sa m di se sa. Lè misye melanje poud yo ansanm, m di misye, aktyèlman la, manzè gen 10 pousan chans bò kote w, 10 pousan, 10 pousan mal bò kote m. Sa w ap fè? Sa m di se sa, lèse m kòmande. W ap travay? Misye di se travay m vin travay, m pa nan rans. Li rale boutèy la, frap! Li fè yon kou, poup! Misye bwè. Menm kote misye fè kou a. Ban m pwofite pou yon bagay tou. Menm kote misye fè kou a, epi misye pase men l, li pran tou de poud yo, epi pouw! Nan kalbas la. Kounye a dènye materyo m rete a, s on dlo k rele latè fè nwa. Pa gen chans. Latè fè nwa, li an rapò avèk lemonn envizib, avèk dènye dimansyon de la sòsèlri. Epi rapidman m di misye tande byen, 5 pousan chans pa gen ankò. Latè fè nwa. M di misye ou konn sa sa vle di, m di ki koulè ou wè dlo sa, epi misye, m lage yon ti kal non atè pou misye. Epi misye wè li tonbe ploup, epi misye gade, misye wè lafimen moute pouuh, epi fè yon tou nan tè a, li fouye tè a. M di misye, latè fè nwa. Pa gen bòkò k ap ka sove manman pita w non. Mwen m p ap ka fè anyen. Menm si w ta vin peye m lemond antye, w ta vin fè m kado lemond antye. M p ap ka fè anyen. M di reflechi dè do latè fè nwa. Pase anyen p ap ka fèt pou li. Si w ta vle sove l, li gentan mouri la. M di men pou li pa mouri la, fò w pa vide sa. Men depi w vide sa la. Epi misye fè yon ti kanpe nan dènye 5 pousan an. Mwen misye fè yon ti kanpe, misye fè yon ti kanpe. M di a, gade, m di w gen kont tan w pou reflechi. Sa w vle a, se li m vle tou. Misye reflechi, reflechi, di manzè kite m malonètman pou l al pran nèg nan figi m. Li di m pa frenk nan rans, li debouche. Epi m di elas. Depi lè m fin di elas, m bay misye kouvèti mò a. M te gon tèt mò. Lè w ap fè jan de degre sa yo pou aktive sistèm dekonpozisyon fizik Egzistans lan, egzistan, eskize m, fòk ou gen yon modèl, fòk ou gen yon echantiyon kadav. Fò w gen yon moso vyann mò, oswa fò w gen yon tèt mò, avèk tout cheve ladan l, avèk tout vyann. Paske travay ou pral fè la, se yon sistèm dekonpozisyon imen egzistant. Sa se fòmil sa a, senkyèm dimansyon. Sa vle di, ou pral fè yon èt imen pandan l ankò an vi, pouri sou pye. Menm jan kadav la ka pouri nan sèkèy la, w ap fè moun nan pouri pandan l ankò an vi. Se fòmil la sa. Sistèm dekonpozisyon imèn egzistant. E m raple m lè m t ap pran dimansyon sa yo, m pa t pran yo nan masonlòj paske m pa t masonlòj, paske m s on nèg ki fè jeni an sòsèlri dans le monde invisible, paske m fè 20 tan m ap aprann. E chak sa m ap di w pandan semèn nan, m ap ba w fòmil lan. E m ta renmen tout la, e mesye k ap tande m patou ze ayè yo, ki toujou ap fè kòmantè anba YouTube. Bagay ke yo pa konprann, e m ap fè, m ap redi fòmil lan pou yo ankò, sistèm sa m ap esplike aswè a, li rele le système décomposition humaine existante. Se senkyèm dimansyon de la sorcellerie. Paske m te pwofesè dans le monde invisible, m te konn anseye la magie de A à Z, paske m fè sizyèm dimansyon maji nwa, e m fè jeni sòsèlri, e m esplike, m konn tout sistèm nan, paske m te pwofesè ladan l. E m ta renmen w analize fòmil ke m ap di la, lè w ap fè kòmantè w pral fè sou YouTube yo, pou w pa di ke w pa konprann. Système décomposition humaine existante. Se sa, vrè fòmil la. Pandan w pral pouri yon moun, pandan l an vi, w ap mete l nan eta yon kadav. Epi legliz, m te gon tèt mò la, m rale tèt mò a m ba miche. M ba miche yon bout kouto, misye pran bout kouto a, li kòmanse koupe cheve mò a tout vyann, lage nan kalbas la. Lage nan kalbas la. Lage nan kalbas la. Lè l fin lage, epi m ba misye kouvèti a, li kouvri bout mò a, epi rapidman, n ale nou fouye yon gwo twou nan yon lakou m gen, gen pyebwa, epi nou foure kalbas la. Epi nou di, nou make arebò kalbas la, elas. Epi misye vire, misye peye m mwatye kòb nan pou degre a. Li di m lè l wè dam nan kòmanse tonbe an pouriti, vè kòmanse kouri nan pye l, nan tout vant li, vè kòmanse moute kouvri tout je l. La vin pote mwatye kòb la, rès mwatye k rete a vini. Legliz tande byen. Sistèm sa nou anplwaye la, m sot ba w fòmil la. Se youn nan bagay ki terib. Odè moun nan pral degaje a, se pa yon odè moun ka sipòte, li pi rèd pase yon mò ki nan yon sèkèy. Paske kote bout vyann sa yo, ze, moso zo sa yo ye anndan kalbas sa, pou y ap pouri, y ap fè sant, pou se menm sant sa k ap degaje nan kò moun sa, anndan fòmil ke sot la, se yon bagay terib. Dam nan tonbe an pouriti nan 5 jou. Vè pran sou dam nan. Dam nan wè li gen ti dlo l ap bay, li menm li kòmanse achte ti konprime li, ti bagay li pou l bwè, achte ti dlo fè twalèt, epoutan se bagay serye k ap regle. Jouk ba manzè 5 jou a, li retire kilòt sou li, epi wè nan mitan kilòt la plen vè. Legliz, l'homme méchant, la magie fragile, men Bondye tou pwisan, lapè Bondye avè w. Kèlkeswa moun ki pa vle viktim pa sistèm sa, li pa gen lòt bagay pou li fonksyone avè l, avè la puissance de Dieu. Avèk la puissance de la prière. Paske Daniel pral ranpòte la viktwa pa la pri, pa la. Legliz la ka ranpòte la viktwa pa la priyè, malgre tout degre sòsèlri, lapriyè pi fò ke tout. Vè pran sou dam nan. Dam nan rele anmwe lè l wè vè nan kilòt la. Misye vin esplike m pase lè dam nan kouri rele anmwe, rele moun, li di vin gade men vè pran sou mwen. Men misye te fè dam nan menas. Li te di depi w kite m gen m fè vè pran sou ou kanmenm. Anpil moun te kòmanse ap doute, di a sanble misye k fè fi a mechanste wi pase yon moun pa ka bay tout pil vè sa nan kilòt. Epoutan se apèn kòmanse. Se 5 jou. Lè y atake nan 10 jou, 15 jou, se pa nan kilòt l ap bay li ankò. Vè pral soti nan tout zòrèy li. Paske se tout anndan l k ap tonbe an pouriti nèt. M te ba w fòmil la talè a. Le système décomposition humaine existante. Epi gade, dam nan kòmanse bay vè. Doktè pa ka fè anyen pou li, Tout kote l rive pa ka fè anyen. Dam nan vin tèlman ap bay vè, kounye a oblije mete l nan kwen nan lopital Sent Terèz. Nan kwen, paske l pouri, li santi l ap bay vè. Pandan yo mete l nan kwen an, epi y ap kontwole fanmi l, y ap priye Bondye. Kilè pou l mouri? Paske l soufri twòp, twòp vè. Patnè ap bwè gwòg li nan tout lari a. Li di, en, li kite m pou l al pran plezi ak vakabon nan figi m. Mwen menm sa, mwen. Wè pou m ta wè sa. Legliz tande byen. Pandan dam nan lopital la, doktè di sant sa ap enfekte lòt maladi yo. Yo egzije fanmiy ni pou deplase l nan lopital la. Kon a fanmiy ni pwan ni, yo desann avè l lakay li, yo fè yon ti chanm pou li pa dèyè avèk prela, paske yo pa ka mete l nan kay kote moun ap demere, paske sant li vè l ap bay yo, sant lan tèrib. Kon a oblije fè yon ti kay dèyè avèk bwa, epi yo bare l ak prela, yo mete yon ti kabann pou li, yo mete l kouche la dèyè a, y ap priye Bondye ki jou pou l mouri. Se nan menm moman sa a. Ou konn sa m ap di w? Lè Bondye rele w, li sove w. Ou pa dwe yon kretyen ki ret an plas. Ou dwe yon kretyen misyonè. Lapè Bondye avè w. Paske se yon pwisans ou ye. Mak 16, vèsè 16. Ale partou. Prêchez la bonne nouvelle. Celui qui croit sera sauvé. Celui qui ne croit pas sera condamné. E ou dwe fè misyon, ou dwe preche levanjil. Menm si ou pa fè misyon Ayiti, ou pa fè misyon lòt kote, ou ka fè misyon nan travay ou a. Wi, lapè Bondye avè w. Kote w ap travay la, ou ka preche moun yo. Wi, Bondye beni w, wi. Ou ka preche yo, pale yo de la puissance de Jésus. Se kretyen, ou pa dwe pè koulè, ou pa dwe pè lajè zòrèy, ou pa dwe pè nen long ni je vèt. Di l ke Jezi se le chemen, la vérité et la vie. Nul n'ira au Père que par lui. Se li ki chemen an. Gon gwoup misyonè k ap fè yon pakou de pòt an pòt. Y ap preche avè megafòn nan men yo. Yo gaye pa senk, yo gaye pa 10, yo gaye pa twa. Men yo soti jis yon kote k rele Okay Difon. Lwen! Jis lòt bò Kavayon, lòt bò Miragwàn, lòt bò Fondènèg. Lwen! Epi lè yo vini, y ap de pòt an pòt. Epi lè yo rive devan lakou sa a, epi manman ti dam nan avèk tout papa l tonbe kriye. Epi yo di misyonè yo, silvouplè, nou gon ka la, nou gon moun la k ap mouri. Nou gon moun la, nanm ni ap disparèt. Anvan souf li koupe, silvouplè. Paske li ka pa bay jounen an. Vin priye avè l pou nou, pou l aksepte Kris. Menm si vye kò a pouri kale vè se vre, men nanm nan la jwenn chans li. Epi menm kote a, gwoup misyonè sa a, ki soti de long distans, yo rantre nan lakou a. Lè yo antre nan lakou a, yo pase dèyè nan ti kay prela, yo wè dam nan ki kouche, epi vè anvayi kabann kote l kouche a. Paske chak segonn, vè anvayi. Se tchwe pou yo vin tchwe vè, vin simen kriyolin, vin lage bagay ki pou touye vè yo. Epi apre yon moman ankò, li bay vè pi rèd. Epi moun depi van an vante, epi ou mèt te byen lwen, fò w pran sant lan. Epi moun yo antre. Yo di moun yo ti kal la piti, nou fè l sèlman pou li. Mete l deyò non. Yo fè rale kabann nan mete deyò. Lè yo fin rale kabann nan mete deyò anba yon pye mango. Istwa sa ap esplike se lè gen temwayaj wi m tande yo pase m pat la. Lapè Bondye avè w. M pat la. Lè yo rale ti kabann nan mete deyò anba pye mango a. Epi rapidman yo kòmanse priye. Premye bagay yo di dam nan, paske konsyans li potko mouri. Yo mande l èske l aksepte Jezi kòm Sovè e Seyè nan lavi li. Li di wi, li aksepte Jezi kòm Sovè e Seyè. Li di l konnen l p ap viv, men l konnen se kò l k ap pèdi, men nanm li ap gen lavi etènèl. Bondye beni legliz la. Sa a se daprè kapasite pa nou, daprè refleksyon pa nou, nan nivo ke l rive a, kò a ap pèdi, nanm nan ap sove. Men non, avèk moun ke l annafè a, li rele Dieu le Tout Puissant. Lapè Bondye avè w. Paske Dye sa a, li te di, Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Anpi l te di Mat ak Mari, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi ne mourra jamais. La, gon lòt pwisans. Nou menm kapasite pa nou, nou on jan, men pwisans lan pral deside. Bondye beni legliz la, wi. Li fin pran Kris. Yo priye pou li. Lè yo fin priye sou li, epi rapidman yo wen l, jan yo di a daprè Jak 5, vèsè 13. Yo wen avèk lwil sent. Yo pase lwil sou li, epi yo priye sou li pou yo anlve kondanasyon an. Epi lè yo fin priye sou li, epi gen yon moun, gen yonn nan mitan misyonè yo ki di, Seyè, que ta volonté soit faite. Men nou menm, antanke lòm, nou santi, si n te gen kapasite, nou t ap di w bay lavi pou li temwaye sa w ka fè. Men que ta volonté soit faite. Epi yo fin priye, epi yo kite dam nan, epi yo ale. Legliz, tande byen. Aprè 3 jou de konvèsyon dam sa a, lè l leve nan maten aprè 3 jou, yo antre nan ti chanm yo te mete l la, manman ak papa a vini pou yo vin simen bagay, pou yo tire vè, pou yo vin dekonpoze bagay sa yo, paske chak maten yo vin dekonpoze. Premye jou a, li te bay ti vè tou piti, dezyèm jou a, li bay yon ti kantite, twazyèm jou a, yo leve nan maten pou yo vin dekonpoze, vin tire vè. Epi lè yo vini, yo jwenn dam nan devan kabann nan sou jenou l, l ap priye. Lapè Bondye avè w. Li pa t ka kanpe, non. Li pa t ka kanpe. Te m di w byen, lòm pa ka viv san Bondye. Lòm pa ka viv san pwisans sa. Gen moun ki panse li ka viv. Gen moun ki di après la mort tout est fini. C'est pas vrai. Après la mort c'est le jugement. Epi la Bible dit, sans moi vous ne pouvez rien faire. San Bondye ou pa ka fè anyen. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, je vous donnerai. Se fòmil de Dieu. Lè yo jwenn dam nan ap priye, lè manman an parèt nen l pa gen san. Manman an tonbe rele anmwe gen Bondye, anmwe gen Bondye. Men lè moun tande manman ap rele anmwe gen Bondye, papa a kouri parèt, li di sa w genyen? Li di cheri gen bon. Lè men ti dam nan toujou jenou, lè papa a parèt li foure tèt li anndan ti kay la, foure nen. Pa gen sant. Chache vè, pa gen vè. Lè ti dam nan fin priye, li leve. Li di papa ak manman an, Yè swa pandan m dòmi, m wè syèl la ouvè. Li di m gade m wè gon kòtèj moun ki desann avèk zèl nan do yo. E lè yo desann, li di pami lèkèl, li di m te wè yon doktè nan mitan yo. Li di doktè sa a m te wè a, doktè a vin kanpe devan m. Doktè a di m konsa, Sen yo te priye pou ou. Sen yo te mande pou m fè yon bagay. Sa sen yo te mande pou m fè a, m vin fè l. Kiyès ou konnen k sen konsa? Legliz. Lapè Bondye avè w. M ap di w yon bagay. Legliz se asanble dè sen. Pandan m ap di w sa, ou dwe fè efò pou mache dan la sanktifikasyon. Paske dan la sanktifikasyon, ou ka sove yon nanm de lamò. A la sanktifikasyon, ou ka epanye yon nanm de lanfè. Dan la sanktifikasyon, ou ka anlve kondanasyon imèn, satanik. Men fòk ou sanktifye. Li di lè doktè a parèt devan l, doktè a debouche yon gwo bèt ki nan do l. Epi l di maladi w fè a, m ap ba w 21 piki. Lapè Bondye a legliz la. M ap ba w 21 piki avèk 21 grenn. Epi li bay 21 gwo grenn. Lè l fin bwè yo, epi wè li rale yon seri de gwo piki ankò, kòm ansyen gwo gwo piki yo te konn bay lontan yo. Epi li di wè li bay 21, li bay nan bò dèyè bò isi, li bay nan bò dèyè bò isi, epi li bay bò kou. Epi lè l fin ba li, epi wè li rale yon gwo boutèy siwo, tou de wouj. Li di, èske w konn ki siwo sa ye? Epi nan dòmi an, li di, m pa konnen. Li di, sa se san m m ap ba ou. Lapè Bondye avè w. Legliz, leve men w anlè, kriye viv le sang de Jésus si w dakò sa. Kriye viv le sang de Jésus si w dakò sa. Kriye viv le sang de Jésus nan maladi w la. Kriye viv le sang de Jésus nan sa doktè pa ka fè anyen. Kriye viv le sang de Jésus nan pwojè k pa ka reyisi a. Kriye viv le sang de Jésus devan baka, alelouya. Li di, sa se san m. M ap fè w kado. Epi li di, ouvè bouch ou. Epi li lage nan bouch li. Epi li bwè po a. Lè l fin bwè po san an, epi li di rapidman pandan li kanpe devan doktè a, epi li di doktè a di koupi pou pipi. Epi pandan li koupi, epi li kòmanse pipi vè. Li pipi vè mouton pil wotè sa. Epi doktè a di w rete yon dènye bou nan bò isi. Epi doktè a bat vant li konsa. Epi li di pipi ankò. Epi li pipi yon dènye bou vè santi. Epi lè li fin bay li, Epi doktè a di, leve pou temwaye sa syèl la fè pou ou. Lapè Bondye avè w. Legliz, lè ti dam sa pral temwaye la grandeur de Dieu. Li te temwaye grandè de Dye sou plas Ench lan nan yon kwazad. Gwoup misyonè te soti, gen nan yo ki te soti Ozetazini, gen nan yo ki te soti Pòtoprens, yo te fè yon gwoup entè-egliz, yo soti patou. Chak ane yo konn fè kwazad, konn gen blan nan yo tou. Li t al temwaye grandè de Dye sou plas piblik la. E li t al fè konnen li s on moun ki te pouri, li s on moun ki te santi, li s on moun ki te kale vè. Men, nan 3 jou, lesyèl te rekipere l. Lapè Bondye avè w. Dam sa viv jiskaprezan. Epi lè dam nan fin temwaye, patnè a tande sa. Misye vekse. Misye vin kote m. Misye di Manno, sa n ap fè? M di, kisa n ap fè? M di, bon, ou tande fi a di w konsa e Bondye k bay li. Mwen m fin travay deja, ou peye m, m pa dwe. Li di, non, pa gen pwoblèm, travay ou bon, okontrè, se vye pwotestan yo vin devye afè m. Li di, m deside pou m tiye manzè avè yon kout poud kounye a la. Èske legliz ap tande sa m ap di a, en? Li di, m deside pou m tiye manzè avè yon kout poud. Li di, si m pa pran manzè nan konn danse, m ap pran l nan make pa. Li di, si m pa pran manzè nan sote, m ap pran l nan vole. Li di, yn fwa ke m rate kou sa, m ap bay yon kout poud. Li di, si se yon kout poud mò sibit m te ba li, pwotestan lougawou yo pa t ap gentan jwenn li pou yo devye afè m. Li di, kounye a la m pral bay yon kout poud serye. M di misye, ki kout poud ou bezwen ba li? Misye di, ban m yon kout poud ki pi frajil ke tout sa m tande k genyen yo. M di misye, pa gen pwoblèm, n ap fè yon konpozisyon pou ou nan 3 jou. M di m pral konpoze 3 poud ansanm. Epi nou pral depoze l nan simetyè a. Lè n fin depoze l nan simetyè a, n ap pral konpoze l, n ap pral bat pou jwenn yon moso vyann mò pou nou mete l boule, pou nou pran poud la avèk 7 fyèl koulèv landòmi, avèk 7 fyèl yon bèt yo rele towo lagon, avèk 7 fyèl yon bèt ki rele bòga. Lè nou fin konpoze 3 gwo pyès sa yo, 3 pyès m di w la, se yonn ki rele asyèt fayans, yonn ki rele ayè m te wè w, yonn ki rele pa tann te. Nou pral modifye l avèk bagay bèt sa yo m di w la, nou pral fè l deveni yon poud ki rele voup vap. Voup vap la li menm, depi moun nan pran l kounya la nan 7 segond li avèg, epi l bèbè, epi l vomi san, li mouri sou plas. Men sa ap pran 3 jou pou m modifye sistèm nan. M di misye nan 3 jou, ou mèt vini paske m travay. Men vrèman m ale m konpoze pyès mwen vre, m ap tann misye vin kote m nan 3 jou. Misye depoze mwatye kòb pou pyès la, paske li t ap peye 10 000 dola pou pyès sa pou li touye fi a. Li te depoze 5 000, te rete 5 000. Li di m lè dam nan fin mouri, l ap degaje, li gen bèf li pral vann pou vin pote rès 5 000 lan vini. E m te gentan fè 15 000 avè l deja, avèk sakrifis kalbas la. Jezi fè 15 000 sa pase a lo, men li te bon pou mwen paske m te gentan jwenn li. E kounye a la m pral fè 10 ankò, fè 25. Men m gentan fè 20, rete 5. E m gentan prepare pyès la vre, m ap tann misye nan 3 jou. Legliz, nan demen k ap bay 3 jou, lè l fè egzakteman 3 zè aprè midi, nan jodi pou ouvè sou demen, epi m tande yon rimè kouri anba bò lakay mwen. Mezanmi moun kap bwè kleren se konsa pou lavi yo pase moun kap bwè kleren se chen moun kap bwè kleren k pa kontwole tèt yo se chen yo pi mal ke chen ay moun kap plen lèm mande sak gen yo di w pa rekonèt entèl m di yo zanmim baz mwen yo di enben wi m konn wè lap pase la vre kote w konn vini m di wi di monchè misye gon staff nèg lap bwè avè yo pandan misye ap bwè avèk nèg yo. Yo di miche lè i bwè i malèlve, l ap manke moun dega, di moun betiz. Enben nan menm staff nèg ki konn ap bwè avè l yo, yo ba misye yon pwazon la. Tèlman pwazon an vyolan, misye vomi trip li deyò. Èske w ap tande sa Bondye ka fè legliz la? Pwazon an pete fyèl misye, misye vomi yon branch trip longè sa. Sa vle di, li pa menm gentan jwenn chans pou l vin pran poud la, lesyèl gentan pase ala. Leve men w anlè pandan lè a fini sou mwen, kriye Bondye pase alaksyon. Kriye Jezi pase alaksyon. Fè yon ti kanpe sou pye w pandan m pral remèt pastè Larousse. Leve men w anlè, kriye, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Criez, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Ann nou priye. Le Dieu trois fois saint, le Dieu de toute puissance, le Dieu de toute l'éternité, le Dieu qui agit, le Dieu qui sauve, le Dieu qui délivre, le Dieu sans limite, le Dieu sans borne. Bondye ki batay anlè, Bondye ki batay atè, Bondye ki batay nan dlo, Bondye ki batay dans le monde invisible, Bondye ki batay nan dòmi, Bondye ki batay nan je klè, Bondye ki batay tout kote, Bondye ki batay nan plenn, Bondye ki batay nan forè, Bondye ki batay nan falèz, Bondye ki konn fè tout sòt de batay, Bondye ki batay vizib, Bondye ki batay envizib la, Bondye ki ka fè tout bagay la, aswè a, men pèp la. Bondye, men pèp la, men radyo Tele Lahèl, men radyo Tabènak, Seyè, de louwanj, Seyè, k ap frape, alelouya, men radyo Tabènak de glwa k ap frape, Seyè, e nou remèt pastè Larousse avèk tout fanmiy ni, Seyè. E nou remèt, Seyè, evanjelis Will k ap tande nou, Seyè, an dirèk. Nou beni chak grenn moun, Seyè, mete yo an dife, mete yo an pwisans. N ap mande w, Seyè, nan lè sa a, pa kite dyab fè sa l vle avè nou, men se pwisans ou pou aji. Nou konnen lasòsèlri ka fè gwo bagay, li ka fè anpil bagay, men Seyè w ka fè tout bagay. N ap mande w nan lè sa a, akonpaye pèp sa a, e fè pèp la gras, e beni pèp la pou l pli ke venkè, o non de Jezi. Nan 21 jou sa ki di, m pa pè, paske Bondye tande priyè m yo. Seyè, tande priyè pèp sa ki antrave, tande priyè pèp sa ki an danje, tande priyè pèp sa ki pa konn sa pou l fè, tande priyè pèp sa k ap priye depi lontan, dyab la bare yo, tande priyè pèp sa, Seyè, ki an danje, tande priyè pèp sa, alelouya, Seyè, ki pa konn kisa pou yo fè, tande priyè pèp sa, Seyè, k ap travèse yon peripesi, tande priyè pèp sa, Seyè, ou pral libere nan lè sa, tande priyè pèp sa, Seyè, ou pral kase chenn nan pou mete deyò, tande priyè pèp sa, Seyè, ou pral ouvè pòt la pou fè yo soti. E n deklare ke tout dyab rasyal, ke tout dyab familyal, ke tout maladi ereditè, tout benefis ereditè ki fè moun soufri, ke tout mal benefis ereditè ki fè moun pòv, ke tout benefis ereditè ki fè moun pa ka reyisi, nou deklare dans le nom de Jésus, yo san efè e yo pèdi batay. Kriye mèsi Seyè.